pran nan men m mare l la, anfas kay li. E l fè lè sòlidò, m pa konn nouvèl nwa si l voye dèyè l pou l al achte yon bèf, yon bon bèf règèl. Lè l pase tounen, m pa konn si l te pran l, si l pa pran l, m pa konnen. E 100 dola m t al fè, l peye moto m moute. Mwen fout li chita silvouplè. Ok, wi, donk, mwen ale, mwen ale, mwen ale. Wi. José di se mwen ki te voye l al fè fanmi. E pa mwen ki te voye l. Pandan l nan mache a kote m nan, Rickson te wè l, Rickson te vin kote m. Rickson rele l, mwen Rickson ba l 500 goud. Apre sa m pa konn sa yo di ankò, y ale. M pa t rele José non. Se Rickson ki te rele l. Rickson vini, li di m li pran gazèl bèf pou vann. M di kot bèf la, li di m Mòn Fregat. M di a, monchè, zòn sa yo, m pa achte bèf. M pa achte bèf la. Si w ka vin avè l nan mache a la, devan tout moun, m ap achte. Se di ebyen pa gen pwoblèm. Li rele José, li ba José 500 goud. Al dèyè bèf mwen, m pa konn nan men kiyès. Sa w di la se sa. Nwazil rele m, m achte yon bèf nan men Nwazil anba. Lè m pase m pran bèf li a devan ti bebe a, mwen moute avè l. Lè m rive m jwenn li nan mache a ret tann, chèf la ret tann mwen la, li vann mwen bèf sa. Bèf, m pa konn anyen. Sa di bèf José te mennen an? Wi, sa José te mennen an. Bèf sa gentan mouri? Ah, sa se yon lòt bèf ankò. Lòt bèf. Alò bèf n ap pale a la mouri. Wi, sa mouri. Sa yon lòt bèf. Moun nan di se pa t non, li dakò se pa t tafya. Sa pral di kounye a. Josué. Yo pa tande. Depi gen manti ladan l, on nonm antre la l ka pa sòti. M dakò. M sispèk gen ti koken k ap fèt la. So, men kòman ti koken an fèt? Eskize m. Se kazèk la k di m konsa, se Lidòn ba l 500 goud la ban mwen, sa fè m nonmen non Lidòn. Ou konprann? Paske Lidòn ba l ban m li. Lè vini m gen twòp relasyon, m pran vokal pou m chante, menm ke m te gen 15 dola pou m manje. Majistra, majistra, mande José pou nou, bèf li t al dèyè a ki koulè? Ou ka se bèf nwa. Ou bliye pwosedi yo men. Ou bliye pwosedi yo. Non, non, ou pa ka pale. Koze nou ye a la, e pa ladan l misye. Tout jan w te di l la. Jan w te di l la, di l konsa. M rete sa ankò jij la. Mwen menm son nèg ki m gen anpil popilarite, m gen prestans. M pa ka E pa sa n ap chache. Ok, mwen Jan w te di l la, di l konsa. Nixon pran m nan bouda moto, bò la la, bò Lwidò a, pandan l ap vann e gadou bèf m konn vann pou Lwidò, bò tèt bèf, tonbe kabrit m konn vann pou li menm la. Wè l wè m, m vann pou Madan Pòl, m vann pou Lwidò. E pa sa nou bezwen. Wè l wè m annik li di m konsa, m gon sèvis m pral fè pou li. Li ban m 100 dola. Li mete m nan bouda moto l, li moute avè m. Lè m rive bò okay, dam nan k anba mòn nan, kòman l rele? Wi. Epi yo lage bèf la, yo la, ti ga mennen bèf la mwen nan plato a, m pa konn si e li Donaldson, m pa konnen. Tou senpleman lè li ban mwen, lè m rive anfas ti bebe, m di chèf la, m pa ka pase a bèf la pase m pa gen papye nan men m. Se la li tou mare l. Epi se la misye te di m mare l tou. M tou mare l la, epi m peye moto m al, m vin Sagalè. Tout sa l di yo, mwen di yo konsa. Konsa ankò. Nixon pran m nan mitan. Ah! Bay lè apre, pa bay lè. Eskize. Nixon pran m nan bouda moto. W pa sonje jou a? W pa sonje dat la? Jedi. Bon, jedi. Epi. Epi menm kote a. Alèz.